di bonswa, medam e mesye. N ap swiv aktivite Radyo Tele Idantite depi Wanament. Aktyèlman la, Radyo Tele Idantite jwenn ni sou fwontyè Wanament lan nan zòn kote dominiken yo te bare dlo a, yo mete plizyè ponp pou yo kapab kapte dlo a pou pa kite dlo a rive nan rivyè la. Ebyen, Radyo Tele Idantite te fon kout pye al vizite pou kapab enfòme popilasyon an sou kijan evolisyon relasyon Ayiti ak Repiblik Dominikèn ap evolye sou fwontyè Wanament Dajabón nan. Se konsa, Dominiken yo ki wè ke Ayiti leve defi a, yo fè kanal la, kanal diyite yo a, yo menm y ap chèche konbat Ayiti nan tout fason ke yo kapab, yon fason pou ke kanal ke Ayiti konstwi a pa rive gen enpòtans. Ebyen, se konsa yo nan zòn ansyen pon an, Dominiken yo rive enstale plizyè ponp e yo te bare espas zòn kote ponp yo ye a, yo fouye zòn nan tou pou pèmèt ke dlo a rivyè a lè l ap vini, li gon kote ke l stab, li chita bò kote ponp yo, yo menm pou yo ka rale dlo a pou kanal la pa jwenn dlo, pou peyizan yo pa rive fè jaden. Ebyen, n ap analize sa, èske se de bòn fwa dominiken oubyen de movèz fwa? Fò n ap gade politik Repiblik Dominikèn vizavi de Ayiti, se yon politik k ap pèmèt ke Ayiti li menm li pa ka granmoun tèt li nan kesyon agrikilti, se yon politik pou ki mete Ayiti sou depandans Repiblik Dominikèn nan kesyon manje. Medam e mesye, nou t ap swiv avèk Radyo Tele Idantite ki te fè kout pat sa a pou te rive nan zòn fwontalyè la pou te kapab vin pataje enfòmasyon avèk nou.